Soufrans se pou yon ti tan. Kèlkeswa moman l dire, swa yon minit, yon èdtan, oubyen yon ane, kanmenm, l ap fini. E aprè, yon lòt bagay gen pou pran plas li. Men si w abandone, doulè ap toujou la. Kèk nan nou gate paske paran yo te fè tout bagay pou nou. Yo pa t janm kite nou fè anyen pou tèt nou. Kèk nan nou se timoun gate nou ye. Chak fwa nou gen pwoblèm, toujou jwenn yon moun lakay nou ki vin ede nou soti ladan l. A chak fwa ou fè yon bagay ki pa nan nivo w, ou toujou jwenn yon moun k ap di w, manman w ap chache pou ou. Li gen rezon. Si yon jou manman w ta mete w deyò lakay li, se move. Men, li fè w vin devni yon òm. Paske mete w deyò lakay li pral pèmèt ou grandi, li pral pèmèt ou gen matirite. Anpil nan nou yo pa aprann nou matirite. Se sa k fè, a chak fwa yon moun fè nou mal, nou kouri rele manman nou. M ba nou defi sa jodi a. Pa kouri al rele manman. Pa kouri al lakay. Reziste enpe ak doulè a. Si w pa fè sa, lòske w reyisi gen moun k ap di a, a chak fwa w santi mal, ou te kouri al lakay ou. Genyen batay sa. Ou p ap mouri pou sa. Soufrans lan p ap tiye w. E fen soufrans lan se siksè. M konseye w pa al dòmi san ke w pa santi doulè. Si ke w pa nouri jan ke w konn nouri lakay ou. Se rezon. Poukisa w jis kwaze pye w w ap manje tankou timoun piti? Li tan pou devni yon òm oubyen yon fanm. Se lè pou devni sa w dwe devni an. Fò w reyalize ke w dwe angaje w a fon. Ou dwe respire, nouri l, e reve jiskaske w devni sa w dwe devni an. Nou p ap janm arive reyisi tout bon vre. Men m garanti w, lòske w nan etap sa, mond lan se pou ou. Travay di, w ap jwenn sa w vle.